Nan videyo nou jodi a, m vin ba ou tout ti detay ou sipoze konnen de nouvo aplikasyon MonCash Digicel fèk soti a. Ou menm k ap gad videyo sa ki ta renmen konn tout dezavantaj ak avantaj ki gen anndan aplikasyon sa, gade videyo a jiska lafen pou pa pèdi tout ti detay m pral ba ou yo. Hey zanmi m yo sak pase, n ap di ou bon retou pou yon lòt bon videyo. Ou menm k ap gad videyo sa ki potko abòne avèk chanèl sa, se pi gwo erè ke ou kapab fè nan vi w, pou klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi tout ti detay nou gen pou n lage sou chanèl sa. E san n pa bliye grenn like yo paske sa vrèman enpòtan pou nou. Ou prè ebyen ann ale. Ok nou retounen nan videyo a, menm jan m te di l nan kòmansman m vin ba ou tout ti detay ou sipoze konnen anndan nouvo aplikasyon MonCash Digicel fèk soti a. Nan mwa ki sot pase a, nou tout ki la ki gen yon sim Digicel sou telefòn nou, nou te resevwa yon notifikasyon kote Digicel li menm te di nou li pral fè yon update sou aplikasyon MonCash la. Ebyen aprè update sa, anpil moun t ap plenyen, anpil moun te rankontre difikilte, di fè ke aplikasyon MonCash la te koze yon pakèt pwoblèm. Ki dezavantaj ou kapab jwenn anndan aplikasyon sa? Gen anpil moun ki te elaji kont MonCash yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki pa t konn kòman pou elaji kont MonCash ou, ap wè yon videyo ki parèt anlè videyo sa, al klike sou li pou w kapab konn kòman pou elaji kont MonCash ou. Anpil moun aprè mizajou aplikasyon MonCash la, yo te rive wè kont yo pa elaji ankò. E dezavantaj ki gen anndan aplikasyon sa, an menm tan li s on avantaj tou, depi yon kont MonCash te fin konekte sou yon lòt telefòn, l ap enposib si toutfwa w al eseye konekte li avèk yon lòt telefòn, li p ap konekte. Oparavan, ou kapab konekte kont MonCash ou sou plizyè telefòn san ke yo pa ba ou okenn restriksyon. Ebyen, avèk nouvo update sa, MonCash mete a, w ap kapab konekte sou yon sèl telefòn avèk aplikasyon MonCash la. Sèl si ou ta konekte sou telefòn sa, pou konekte sou lòt telefòn nan, ou dekonekte telefòn ki te konekte a, aprè sa w al rekonekte sou lòt telefòn nan. Dezyèm dezavantaj ki genyen anndan aplikasyon sa, talè n ap antre nan avantaj yo, se avantaj yo ki plis enpòtan. Ou kapab wè lè n te konn fè yon transfè pa kòd QR, yo pa t konn pran frè sou ansyen aplikasyon MonCash la. Menm yo vin pran frè ki pa fè anpil, anpil moun plezi. Ebyen, san pèdi tan n ap antre anndan nouvo aplikasyon MonCash la pou n kapab wè tout avantaj ki gen yo e kòman entèfas la li menm li prezante. Ok, deja nou kapab wè aplikasyon MonCash la sou telefòn mwen. N ap antre sou li. La m ap mete kòd pin mwen. E n ap fè yon ti pasyante, m fin antre kòd pin mwen. Ok, la pou moman m anndan aplikasyon MonCash la. Waw, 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 waw. Premye remak nou kapab fè, se nan avantaj yo, nou kapab wè MonCash li menm li fin senplifye bagay yo. Kote nan ansyen aplikasyon an, meni sa yo menm yo pa t la, yo vin aranje meni sa yo. Si w antre nan entèfas prensipal la, nan paj dakèy la, yo tou ba ou tout opsyon yo nèt san ke ou pa bezwen al nan lòt paj. Si w gen yon bagay pou regle, w ap tou regle l nan premye paj sa. E pou w wè tout meni yo nèt an jeneral, w ap klike sou opsyon ki make Tout parcourir. La, nou rive nan tout opsyon yo, nou kapab wè yon pakèt opsyon, se toujou menm opsyon yo, pa gen anyen ki chanje, sèlman yo fè yon bèl, bèl modifikasyon nan entèfas aplikasyon sa. Nou kapab wè se kote pou voye lajan, pou peye fakti. Sa li menm li vrèman enpòtan. Payer les factures. Sa se opsyon sa ki fèk ajoute, menm ke li te deja la, men yo modifye li. Lè w fin klike sou li, nou kapab klike sou ajouter une nouvelle facture. Sa se tout avantaj ki genyen anndan aplikasyon MonCash la. Lè w fin klike sou li, si w bezwen peye fakti asirans, kab, detay, divètisman, eau, edikasyon, elektrisite, ou kapab chwazi sa w vle peye anndan aplikasyon an san ke w pa bezwen deplase. Ou ret lakay ou, ou fè tout bagay alèd de aplikasyon MonCash la. Di m kisa w panse de opsyon sa. N ap fè bak. N ap fè bak ankò. Epi nou kapab wè kote ou kapab chanje pin MonCash ou a. Oparavan li te diferan, men MonCash li menm li tou met opsyon sa ladan. Changer le pin. La ou kapab chanje pin MonCash ou a alèz, ou mete ansyen pin nan, aprè sa y ap ba w posiblite pou met nouvo pin nan. N ap fè bak ankò. La nou pral kapab wè yon lòt modifikasyon ki fèt, se nan kòd QR MonCash la. Nou kapab wè se konsa kòd QR la li menm li parèt. Oparavan li te diferan, men kounya yo fè yon modifikasyon ladan l ki vin pi nice, ki vin pi bèl toujou e ou kapab pataje kòd QR sa. Si w pa t konn kòman pou w pataje kòd QR ou avèk yon lòt moun pou moun nan peye w pa kòd QR, fè m konnen nan seksyon kòmantè videyo a pou m kapab fè yon videyo espesyal pou ou. N ap fè bak paske chaje opsyon nan nouvo aplikasyon MonCash sa, nou kapab wè opsyon li tou make nouvo historique des transactions. Ou pral kapab wè tout tranzaksyon ou fè sou aplikasyon MonCash la. San ke ou pa bezwen pase lòt kote, men depi ou fin rive nan pati sa la kounya, w ap klike sou historique des transactions, epi MonCash li menm, l ap chache rekipere tout enfòmasyon yo, epi l ap montre w tout tranzaksyon ki fèt sou kont ou an de tèl dat rive tèl dat. Ou kapab ale chache, eksplwate aplikasyon an pou kapab konn tout ti detay sa yo. N ap fè bak, e lè n desann anba nèt, se toujou menm bagay yo, pa gen anyen ki chanje, sèlman aplikasyon an li menm li senplifye. N ap desann, nou kapab wè kote nou t ale pou peye lè fakti la, anlè a la. Lè w desann anba nèt, yo senplifye tach la pou ou. Kote w ap kapab wè detay sa yo pi byen e si w bezwen peye yon bagay, w ap kapab fè li nòmalman. E lè n desann, nou kapab wè rechaj, nou kapab wè anba autres services, payer les factures, historique des transactions. Se toujou menm bagay yo. Aprè sa, si w bezwen sipò tou, w ap kapab klike sou support d'aide anba la. Se konsa aplikasyon MonCash la li menm li vin ye, yo fè yon pakèt bèl mizajou sou li. Kote m pa rayi mizajou yo fè a, ou menm wa di m kisa w panse nan seksyon kòmantè a de mizajou sa Digicel fè nan aplikasyon MonCash la. E anba nou kapab wè yon opsyon ki make IMT. Lè n klike sou li, se yon lòt mwayen MonCash mete kote ou kapab fè moun voye kòb ba ou soti lòt bò dlo, aletranje. La nou kapab klike sou patenè yo. Lè n klike sou li, y ap ba ou tout mwayen transfè moun kapab voye tchotcho pou ou. Nou pap twò etènize nou sou sa, men si w bezwen yon videyo espesyal sou sa, fè m konnen nan seksyon kòmantè videyo a. N ap fè bak ankò. Ok, lè w ale nan pati kont, lè w ale nan pati kont anba, yo tou ba ou limit pòtefèy ou a, yo tou ba ou limit depans kotidyèn yo. Si w ale nan frè e limit de tranzaksyon, se pou w kapab wè frè tout tranzaksyon w ap efektye yo, si se depo, si se retrè w ap fè, kòman ou kapab verifye ki pri yo ye, nou kapab wè tout pri yo la nèt an jeneral. Sa rete a ou menm pou w gade aplikasyon MonCash la pou eksplwate tout opsyon sa yo menm jan m te di l talè a. N ap fè bak, nou prale nan pati akèy anba. Lè w fin rive la, gen yon remak pou w fè. Konsènan de kòb ou a, wè l pa afiche la. Kisa w ap bezwen fè? W ap klike sou ti je sa ki parèt la. Lè w fin klike sou li, w ap wè gen yon ba ki pase sou je a epi montan kòb ou a li parèt. Nou kapab wè, pa gen anpil kòb, men se demonstrasyon m ap montre nou kòman nou kapab jere tout bagay. E si w ale anlè nan pwofil ou a, yo ba ou plizyè opsyon, se toujou opsyon talè yo, yo ba w posiblite pou w sekirize kont ou an. Kote pou w chanje lang, men si telefòn ou an li menm li gen anprent, sa ap vrèman enpòtan pou ou lè w ap konekte avèk aplikasyon MonCash la, ou pa menm bezwen mete kòd pin ou, sèlman alèd de anprent ou, w ap kapab konekte alèz alèd de anprent ou a. N ap aktive sa, pa m nan potko aktive, epi m ap mete anprent mwen, oubyen kòd pin telefòn ou an. Ban m mete kòd pin nan pito. M aktive anprent lan. Yo pa ban m posiblite pou m aktive l. M rete avèk pwoblèm telefòn nan, men si w eseye l sou telefòn pa w la, telefòn nan li menm li gen anprent, l ap aktive nòmalman sou telefòn ou an. Aprè sa, lè w desann anba nèt, se toujou menm bagay nou te wè talè yo. Epi tout lòt bagay yo, ou kapab verifye yo san pwoblèm. Di m kisa w panse, ou menm k ap gad videyo sa, de nouvo mizajou Digicel fè sou aplikasyon MonCash la. Èske w renmen mizajou a? Èske pa renmen mizajou a? Di m tout sa yo nan seksyon kòmantè videyo a. Ok, nou rive nan fen videyo a, si videyo a li menm li te enterese w, kite grenn like pa w la sou li e pa bliye abòne avèk chanèl la. Se te zanmi pa ou Dalexon Locke, a la pwochèn pou yon lòt videyo.